Vandredi 19 jiyè 2024, medam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. E byenvini nan tranch jounal espesyal sila ke nou toujou pran le swen prezante w nan tèt kole ak VOA Kreyòl depi Washington DC. Men kèk gran pwen k ap domine aktyalite a. Ansyen Prezidan Donald Trump aksepte nominasyon pati repibliken an kòm kandida prezidansyèl pandan anfas la genyen Joe Biden ki genyen gwo presyon sou li pou l kapab kite kous elektoral la. Epi genyen yon tribinal nan peyi Larisi ki kondane jounalis Evan Gershkovich pou pase 16 an prizon anba akizasyon espyonaj. Epi pa bò lakay pa nou, gouvènman ayisyen an dekrete eta dijans pandan li kontinye ap rankontre plizyè sektè pou tande opinyon yo pou chache rezoud kriz politik la. Se diferan pwen sa yo ak divès lòt nou pral prezante w andedan jounal la. Ankò yon lòt fwa, byen enstale w, gwo bonjou, bonswa pou nou tout e byenvini nan devlopman pwen ke nou menm nou sot anonse yo. N ap kòmanse pa bò lakay pa nou kote ke nan yon adrès avèk nasyon an, PM Garry Conille mansyone klèman eta dijans sou 2 depatman Lwès avèk Latibonit ki genyen anpil bandi k ap teworize popilasyon an. Parayè, PM Garry Conille pale de rediksyon de fenomèn sekirite a, men pou kapab genyen yon pè dirab andedan peyi an, fòk ke lapolis li menm li marye ansanm avèk pèp la nan lide pou kapab pèmèt ke nou genyen sekirite pou yon bon tan andedan peyi sila a. Pandan ke li di ke misyon miltinasyonal de sekirite e de soutyen an, y ap la pou kore PNH la, pou kore FADH la nan batay y ap mennen kont gran banditism lan andedan peyi an. Ebyen PM Garry Conille ta pral anonse a tout bandi yo fòk yo depoze zam, rekonèt otorite leta si tout bon yo ta vle genyen yon chita pale ki fèt. Epi toujou nan sa ki gen a wè ak aktyalite nan peyi isit oubyen ki konsène peyi Dayiti, genyen atis Mechans-T de son vrè non Jonathan Wens Désir ki disparèt depi 4 jiyè 2024 sou zile Bahamas, se te nan bato l t ap tante rantre ilegalman nan peyi Etazini. Jiskaprezan, ni fanmi, ni ekip manèdjment pwòch lòt atis ki nan etchenmay la pa genyen nouvèl de Jonathan Wens Désir ke tout moun konnen sou non Mechans-T oubyen Ti Mèch ki konn ap pwodui bon jan mizik rap pou endistri an. Aprè ke plizyè spekilasyon, rimè, epi medam mesye anpil rechèch ki fèt, ebyen o final otorite bahameyèn yo ta pral dakò ke yo tande te genyen yon jèn atis ayisyen ki genyen 32 lane ki t ap tante rantre nan peyi Etazini ilegalman, ki te sou yon bato, ebyen jiskaprezan yo ap chèche l, yo pa ka wè l, ebyen o final nèg yo bay vag, yo kanpe sou rechèch yo paske yo pa jwenn ni bato ni pasaje. Bò kote pa ministè lakilti andedan peyi pa nou an, yo di ke yo enkyete malgre yo pran anpil tan avan ke yo mete yon nòt deyò e yo rete solidè ak zanmi epi fanmi mizikal la an jeneral. N ap fon kout pye lòt bò dlo, nou prale nan peyi blan meriken, kote ke Donald Trump finalman nan dènye jou konvansyon Milwaukee an nan eta Wisconsin, aksepte nominasyon l nan tèt pati repibliken an pou al reprezante yo ofisyèlman nan pwochèn eleksyon ki genyen pou fèt nan peyi blan meriken kòm potansyèl kandida anfas Joe Biden, paske gen anpil soupson konsènan retrè de kous elektoral la de Joe Biden ki non sèlman teste a covid 19 de manyè pozitiv, men tou genyen dout sou sante fizik li ak sante mantal li. Malgre ke Joe Biden batay pou l kapab rete kòm kandida ofisyèl pati demokrat la, men jiska prezan demokrat yo y ap etidye posibilite pou ta ranplase Joe Biden nan kous la. Ebyen,. prezidan ameriken an, Joe Biden, si l ta ospitalize, l ap dakò pou l fè retrè nan sa ki gen a wè ak kous elektoral la. Men pou lenstan, sentom yo tèlman lejè, se vaksinen y ap vaksinen l konplètman nan lide pou l kapab retounen anfòm e l deja kanpe kanpay elektoral li nan Nevada l te genyen pou l rann li nan jou sa yo la nan Las Vegas pou l kapab kontinye ak kanpay elektoral li kont prezidan Donald Trump. Epi gen yon tribinal nan peyi Larisi ki kondane yon jounalis ki pote non Evan Gershkovich pou l pase anviwon 16 lane nan prizon paske misye anba akizasyon espyonaj. Misye ap vann Larisi e genyen chèf Kremlen an Vladimir Putin ki pa jwe avèk moun ki trayi peyi Larisi. Epi toujou nan sa ki gen a wè avèk aktyalite konsènan peyi pa nou an, nou pral jwenn anbasadè ameriken an, n ap pale de Denis Hankins Toa li menm, li fè konnen ke gen yon twazyèm kontenjan de polisye ou sòlda ki genyen pou rantre nan peyi a la nan yon ti tan ki p ap twò lwen. Paske deja gon premye ki rantre, yon dezyèm, nou gen anviwon 400 sòlda kenyan sou bout tè Papa Desalin nan, gen yon twazyèm kontenjan k ap rive. Ann atandan ke yo presize si se sòlda kenyan oubyen sòlda jamayiken, Tchad, Bahameyen, Beninwa oubyen ankò lòt peyi ki te ofri èd yo nan misyon miltinasyonal de sekirite sila a, medam, mesye, ebyen n ap tann, men Denis Hankins li pran lè devan. Anbasadè ameriken an anonse sou pe nan yon ti tan ki p ap twò long, nan yon tan tou kout, pral genyen yon lòt gwoup sòlda ankò k ap rive. E pandansetan, ameriken ap kontinye renouvle sipò li avèk peyi Dayiti nan lide pou kapab redui fenomèn ensekirite a. Nèg ya ap bay anpil materyèl pandan ke gen yon pakèt lòt peyi k ap bay sòlda. Retwouve VOA Kreyòl ou Lavwadlamerik pou diferan repòtaj konsènan dotre pwen k ap domine aktyalite a sou plan nasyonal ak sou plan entènasyonal. An nou swiv ansanm. Avan ke prezante w dènye edisyon nouvèl nou pou semèn sa a, men nouvèl yo. Kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a, ansyen prezidan Donald Trump aksepte nominasyon pati repibliken an kòm kandida prezidansyèl pandan gen presyon sou rival demokrat li, Joe Biden, pou l kite kous la. Yon tribinal ris kondane jounalis The Wall Street Journal Evan Gershkovich pou l pase 16 an prizon anba akizasyon espyonaj. Epi gouvènman ayisyen an dekrete eta dijans pandan li kontinye ap rankontre diferan sektè pou tande opinyon yo pou chache rezoud kriz politik la. Wè, se kèk nan pwen n ap devlope pou ou nan jounal la jodi a, kèk pami yo. Donk, jodi a se vandredi, nou deja swete w bon wikenn e mèsi ke w pase tout semèn nan avè nou. Talè a ou te avèk Jacquelin, donk nou espere ke nou tout ki te avèk Jacquelin an, nou avè m kounye a la pou nou demare bilten nouvèl la. Ebyen, n ap kòmanse avèk aktyalite a isit Ozetazini. Ebyen, delege repibliken yo ki t ap patisipe nan konvansyon nasyonal pati repibliken nan Milwaukee, Wisconsin, eben, yo retounen lakay yo apre yo fin tande diskou dakseptasyon kandida pati a, n ap pale de ansyen prezidan Donald Trump, Valerio Saint-Louis. I proudly accept your nomination for President of the United States. Nan jan devènman sa yo, tankou konvansyon yo, yo toujou kite sa k pi bon an pou dènye jou a. Men nan Milwaukee, atant ak antisipasyon yo te wo anpil, sitou pou diskou ansyen prezidan an ta pral bay, sitou aprè sa ki te pase 5 jou de sa. Donald Trump te kòmanse diskou li tou dousman, epi l te fè refleksyon sou doulè ke l te sibi pandan ensidan ki te pase nan rasanbleman samdi dènye a. Wow, what was that? Waw, kisa sa te ye? Sa se yon katouch bal sèlman pou l ta ye. Epi mwen rale men mwen epi l te kouvri ak san. Pandan dewoulman konvansyon an, chak jou foto sa a te raple delege yo de kandida yo, ki fò, ki rezistan, e ke yon bal yon asasen pa ka stope. Donald Trump te pwomèt ke fòs ak kouraj sa a ke l te genyen, li pral pwolonje l lòt bò dlo, lòt kote. Donald Trump te di ke ni lagè a nan Ikrèn, ni konfli pèp Izrayèl la, pa t ap janm rive si se li menm ki te sou pouvwa a. Yon konfli k ap grandi pandye sou tè Taywann, peyi Kore ak peyi Filipin yo, ansanm ak tout zòn kontinan azyatik la. Planèt nou an pral tranble anba menas. menas Twazyèm Gè mondyal la. Lagè sa a pral yon lagè ki pa menm jan ak lòt yo non akoz gwo zam fann fwa yo. Li te ekri diskou li an plizyè semèn alavans, men kounye a, avèk de chanjman evidan nan diskou a, ki fè l gen yon ton relijye, avèk fason ke l te manke wè lanmò. Mwen kanpe devan nou nan stadyòm sa a, men se avèk favè Bondye Toupwisan. Yon kriminèl ki te kondane avèk 34 chèf dakizasyon kont li, Donald Trump te akize administrasyon Biden nan ke l te itilize sistèm lajistis la kòm yon zam, kreye enflasyon, louvri fwontyè a bay kriminèl ak dwòg dilè. We want people to come into our country. Nou vle moun antre nan peyi nou an, men yo dwe antre nan peyi sa a legalman. Epi pwochen vis prezidan an, JD Vance. Nan kote ki rezève pou antouraj prezidansyèl la te gen senatè Ohio a JD Vance, chwazi semèn sa kòm kandida pou akonpanye ansyen prezidan an nan eleksyon yo. Epi tou madam Donald Trump, Melania Trump. Se premye fwa li te parèt nan konvansyon an. Melania. Analis politik yo tankou Shannon Barr O'Brien de Inivèsite Texas la wè yon pati repibliken avèk yon nouvo mesaj enklizyon. Look how diverse we are in some ways. Look how friendly we are. Gade jan nou diferan nan plizyè fason. Gade jan nou zanmi. Gade jan demokrat yo tèt anba. Gade jan nou inifye e ansanm, epi nou se paryaj ki pi si a. Donald Trump pa t bay yon mesaj dinite ki fò jan analis yo te swete l, men gen kèk delege ki te santi ke l te delivre mesaj la. Tout moun ap met tèt ansanm, nou se pati pèp la. Delege sa a soti nan Wisconsin. Nou tèlman eksite pou mouvman sa a, pou nou anvayi yo an wouj epi pou fè Donald Trump ak JD Vance eli nan Mezon Blanch lan ane sa a. Soti nan konvansyon sa a, tikè Trump-Vance lan ap gen pou l pote mesaj li a pi lwen ke delege sa yo nan mitan Amerika a pandan ke y ap travèse peyi a nan fè kanpay. Pou VOA News, Caroline Presutti, adaptasyon kreyòl, Valerio Saint Louis pou VOA Kreyòl, depi Konvansyon Nasyonal Pati Repibliken an nan vil Milwaukee, Eta Wisconsin. Epi toujou konsènan menm nouvèl la, ebyen deba ap fèt kounye a sou avni e prezidan Joe Biden nan pwochen eleksyon, donk nan eleksyon novanm yo, aprè deba aprè konvansyon nasyonal pati repibliken an, Jacquelin Belizaire. Kòm reyaksyon pa rapò ak Repibliken yo ki klotire konvansyon nasyonal pati a ak tanbou e twonpèt nan Milwaukee, nan eta Wisconsin, ak diskou akseptasyon Donald Trump lan, kanpay Biden-Harris la soti yon nòt menm sware a pou di, e m ap li pou nou, aswè a, Donald Trump divage pandan plis pase inèdtan e li pa mansyone yon sèl fwa pwojè 2025 la. Li bliye mansyone doulè ak kriyote li te fè yon pakèt fanm amerikèn sibi lè li ranvèse Roe v. Wade la. Li pa mansyone non plis, se nòt la m ap li toujou, pwojè pou l pran direksyon administrasyon piblik la e grasye moun ki te patisipe nan ensireksyon 6 janvye a. Nòt la di ankò se Donald Trump li menm ki detwi ekonomi peyi a, pandan li presize pwojè 2025 Trump la se pi gwo atak kont libète endividyèl nan peyi a. Konvansyon repibliken an dewoule e fini nan moman presyon yo ap kontinye sou prezidan Joe Biden pou l ta kite kous la. E youn nan slogan konvansyon se te Joe must go, Joe dwe ale. Repibliken yo diskite antre yo sou kiyès ki ka ranplase Joe Biden nan eleksyon novanm yo. Yo fè tou prediksyon. Lori Klein Corbin se manm komite nasyonal pati repibliken an nan Arizona. Daprè règ yo, si y ap swiv yo, se ta dwe Kamala Harris jiskaske yo rive nan konvansyon an e y ap kapab negosye. Dènye fwa demokrat yo te fè sa, li te abouti ak yon viktwa nan eleksyon jeneral yo an 1932 ak Franklin Delano Roosevelt. Rochelle Brooks se yon lòt delege nan konvansyon pati repibliken an. Mwen panse Jill, Jill Biden, t ap kapab prezante l, e mwen panse l t ap fè yon pi bon figi ke mari l, an palan de Joe Biden. Rochelle Brooks se yon delege ki soti Texas e ki t ap diskite sou posiblite yo e delege Chang Chueng ki soti Kalifòni ki vini avèk yon lòt non ki se Gavin Newsom, gouvènè Kalifòni an, se yon lòt non apre Michelle Obama e Kamala Harris. Michelle Obama, madanm ansyen prezidan Barack Obama, deklare kategorikman e plizyè fwa li pa gen okenn enterè pou l tounen yon politisyèn. Anpil moun ap konsidere Vis Prezidan Kamala Harris kòm ranplasan posib Prezidan Biden, dapre Repibliken yo, tankou Alan Swain, kandida pou pati repibliken an nan Kongrè a pou Kawolin di Nò. Mwen panse akoz yon pwoblèm finans e delè dènye minit sa, si y ap fè yon chanjman se ap pwobableman Kamala Harris e l ap gen pou l chwazi yon kandida pou vis prezidans la, e prediksyon sa se t ap gouvènè Michigan nan, Gretchen Whitmer. Dènye fwa yon prezidan ameriken ann egzèsis te deside pa al dèyè yon dezyèm manda, se te prezidan demokrat Lyndon Johnson nan mitan gè Vyetnam nan an 1968. Prezidan demokrat Joe Biden li menm, pandansetan, di wè pa wè l ap rete nan kous la pou La Mezon Blanch. Gen anpil gwo non nan pati a k ap mande Prezidan Biden pou l kraze on kite sa. Men Joe Biden, ki teste pozitif pou kovid e ki kanpe kanpay li, eksprime detèminasyon l pou l bat Donald Trump yon lòt fwa ankò nan eleksyon novanm yo. Jacquelin Belizaire, VOA Kreyòl. N ap rete sou menm sijè sa a pou nou di w ke Prezidan Joe Biden ki ap fè fas avèk yon seri de difikilte, pa egzanp, e li teste pozitif pou kovid 19. Answit, gen presyon ke manm pati pi fò a, yon gran pati nan pati demokrat la, k ap mande l pou l kraze yon kite sa, alòske li menm bò kote pa l, li di li menm li p ap fè yon pa kita, yon pa nago, li la, li la nèt, e pa gen anyen k ap fè l kanpe sou desizyon li pran pou l ale dèyè yon lòt manda pou La Mezon Blanch. Jeanty Augustin pou plis detay. President Donald. Repibliken yo, bò kote pa yo, pwomèt inite nan pati a ak sipò pou kandida prezidansyèl yo a, ansyen Prezidan Donald Trump, nan konvansyon nasyonal ki te fèt semèn sa a. Pou Prezidan Joe Biden, li sou yon sèn pou kont li. Li izole lakay li nan Delaware apre yon tès kovid 19 pozitif, yon sitiyasyon ki bay dirijan demokrat yo yon lòt rezon ki ranfòse apèl pou mande li demisyone. Analis yo di y ap chèche yon lòt kandida pou prezidan. Demokrat yo pa menm ka deside si Biden vrèman gen pwoblèm pèsonèl ou pa. Men, si l gen pwoblèm, kòman pou retire l nan kous la? E si yo retire l nan kous la, ki moun ki ta dwe ranplase l? Ak kijan? Sa a se yon gwo kesyon. Pandansetan, Repibliken yo te reprann fòs. Yo sot gen yon gwo konvansyon. Epi, Donald Trump, ki sot siviv tantativ asasinay la, petèt sa ba li plis sipò nan piblik la pase tout tan ki pase l deja nan politik. An prive, prezidan an sanble koute enkyetid yo. Men an piblik, li reziste kont apèl pou demisyone. Nou te montre ke nou konnen kòman pou n fè tout bagay mache pou peyi a, malgre yo te di nou pa ka fè li. Men, rete anpil bagay pou fè, epi mwen ezite kite sa. 65 pousan demokrat di ke Biden ta dwe demisyone, dapre yon sondaj AP Norq. Se pi gwo bagay moun fou ak inyorans pou yon moun pretann ke ou konnen, baze sou sondaj yo ki toujou ap chanje, ki moun ki pral genyen ak ki moun ki pral pèdi. E si ou kwè ke ou ta dwe fòse kandida yo kite sa, tou senpman paske ou panse ke yo pa ka genyen. Sistèm Lichmann nan pa okipe sondaj, tankou sa ki di 70 pousan Ameriken di ke yo pa gen konfyans ke Biden gen kapasite mantal pou li prezidan. Pou Trump, se 51 pousan. Si Biden dakò pou l kite kous la, bagay ki pi òdone ke li ka fè, se ta andose yon lòt kandida. Vis Prezidan Kamala Harris ta dwe yon chwa ki lojik, omwen nan sa l ap koute, paske kòm li deja sou tikè Biden-Harris la, li ta eritye tout zam ki deja nan kanpay la. Patsy Widakusawah, VOA News, Washington, Adaptasyon Kreyòl, Jeanty Augustin Junior, VOA Kreyòl, Washington. Donk, n ap kite aktyalite a isit Ozetazini pou nou ale jis an Risi, kote yon tribinal kondane yon jounalis ameriken k ap travay nan Wall Street Journal. Marie-Luce Pierre di nou administrasyon ameriken an pa dakò avèk desizyon tribinal la, alò akizasyon an se pou espyonaj. Marie-Luce Pierre. Vandredi, yon tribinal ris te kondane jounalis ameriken Evan Gershkovich pou espyonaj e li te kondane jounalis ameriken an pou l pase 16 ane nan prizon nan sa ke anpil moun konsidere kòm yon ka ki gen motivasyon politik dèyè l. Tribinal la anonse vèdik la yon ti tan apre 5 è PM, lè lokal, nan vandredi, dapre medya endepandan ris Meduza. Gershkovich, yon repòtè pou jounal Wall Street, te nan prizon nan Larisi depi mwa mas 2023 sou akizasyon espyonaj ke li menm, patwon li ak gouvènman ameriken an demanti ak tout fòs. Jounal Wall Street, nan yon deklarasyon li te fè jedi, dekri detansyon ak jijman repòtè li yo kòm yon eskandal. Menm lè Larisi òganize yon jijman ki fè wont, nou kontinye fè tout sa nou kapab pou nou pouse pou liberasyon Evan touswit epi pou nou deklare san mank Evan t ap fè travay li kòm jounalis. Epi jounalis se pa yon krim. Mennen l lakay li kounye la a. Depatman Deta te deklare kenbe jenòm sa a ki gen 32 lane se yon detansyon ilegal, sa ki oblije gouvènman ameriken an mande pou l libere. Marie-Luce Pierre, VOA Kreyòl. Aktyalite ap mennen nou ann Ayiti, ebyen, nouvèl konsènan peyi Dayiti, ebyen, anbasadè ameriken ann Ayiti anonse Ayiti ap pare oubyen gen yon kontenjan, yon lòt kontenjan polisye k ap soti nan Karayib la ki prale ann Ayiti mwa pwochen an. Se yon anons ke anbasadè a fè pandan ke li t ap patisipe nan yon rankont brase lide avèk depite eta Florid la, Sheila Cherfilus McCormick, kote korespondan nou, Luckson Sainvil te prezan. Anbasadè ameriken an ann Ayiti ki te la nan rankont lan ki te dewoule nan Fort Lauderdale di misyon sa se yon opòtinite pou peyi a avanse douvan. Aprè deplwaman 2 premye kontenjan polisye kenyan yo nan Pòtoprens, Denis Hankins anonse gen nouvèl twoup k ap soti nan lòt peyi nan Karayib la ki ta dwe rive nan mwa dawout k ap vini la. Next contingent will then be the Jamaicans coming. Pwochen kontenjan an ta dwe soti Jamayik e mwen panse yo ta dwe rive trè byento, nan mwa k ap vini an. Se pral pratikman premye konpozant karayibeyèn nan misyon an. Nou espere disi mwa septanm k ap vini, ap genyen 1000 ototal sou teren an. September, we'll have about 1,000 on the ground. Depite ayisyano-amerikèn Sheila Cherfilus McCormick, ki te òganize rankont lan, di li te enpòtan pou pale ak dyaspora sou yon seri sijè tankou ekonomi, envestisman, kreyasyon dyòb, men sitou sekirite. Sou kesyon deplwaman misyon an, palmantè a montre gen espwa pou peyi a stabilize. Well, right now we feel that there's hope. Pou kounya nou santi gen espwa. Nou pale ak premye minis lan e nou vrèman gen konfyans ke li ka atenn objektif yo epi stabilize Ayiti, men tou òganize eleksyon. Donk, m gen espwa n ap rive fè sa. A lot of hope that we can get it done. Rankont sa a se te moman pou manm nan kominote ayisyèn nan nan Florid tande, bay pwendvi yo sou misyon an, poze kesyon, epi di kisa ki merite chanje. Mwen m te jis fokis sou kesyon legalite. Legalite, jiridiksyon twoup yo, ke m te poze kesyon, se anba ki kritè, anba ki jiridiksyon yo tonbe. Paske Kenya pa rekonèt yo, konstitisyon Kenya pa rekonèt yo, kò krim yo fè deyò, yo pa anba chartè Nasyonzini, yo pa anba minis jistis ann Ayiti. Se si yo fè yon zak, se ki kote k ap jije yo. Malgre misye di gen estanda, estanda pa lwa. Anpil moun te poze kesyon, nou poze kesyon sou sekirite ann Ayiti, e Kenyan yo, èske misyon sa a se yon misyon ke UN, United Nations sipòte, oubyen èske se yon misyon ke se senpleman Lèzetazini ki genyen, ki ap sipòte l? Nou menm, IPA, International Pastors Association, te gen chans pou nou te kapab patisipe. Ebyen, nou santi ke nou fyè pou nou te kapab asiste a meeting sa jodi a. E nou santi nou fyè pou nou te ka aprann anpil, e tande anpil, e pou nou kapab wè kòman nou kapab gen sekirite ann Ayiti. Aktivite sa ki te dewoule anba tèm Haiti Moving Forward rantre nan kad yon seri k ap pèmèt dyaspora ayisyèn nan debat sou pwoblèm sosyo-ekonomik ak politik k ap brase bil peyi a, men sitou sou estrateji ki dwe adopte pou kapab konbat trafik ilegal zam k ap soti Etazini pou rantre ann Ayiti. Depi Fort Lauderdale, Leta Florid, Luckson Sainvil pou VOA Kreyòl. Epi nan lòt pwen k ap domine aktyalite a, plizyè sektè kòmanse deziye reprezantan yo ki pral fè pati Konsèy Elektoral Pwovizwa a nan kad pwosesis pou òganize pwochen eleksyon yo. Ebyen nou pral jwenn Renan Toussaint ki gen reyaksyon yon ansyen senatè. Demach tranzisyon politik la ann Ayiti an branl nan objektif òganizasyon eleksyon jeneral yo ki dwe pèmèt nouvèl otorite yo remete peyi Dayiti sou vwa konstitisyonèl ak restore fonksyònman nòmal enstitisyon demokratik yo. Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, sa pa gen lontan, aktive pwosesis mizanplas Konsèy Elektoral Pwovizwa kote enstitisyon konsène yo ap prepare yo pou kapab voye non reprezantan yo, yon demach ki pwovoke reyaksyon depaman nan milye politik la, pami yo pwofesè Patrice Dumont ki se lidè Rasanbleman Patriyotik Ayisyen, RPH. Se òganize eleksyon. E òganize eleksyon an, li mande pou pran de mezi preyalab pou òganize eleksyon an. Sa vle di, mete an plas konsèy elektoral la, sa vle di reyaktive machin elektoral lan, bèk yo, tout estrikti ki kapab fè eleksyon an, e sitou renetwaye done idantifikasyon nasyonal yo. Sa vrèman se pral on enòm travay, li pa twò bonè pou yo kòmanse fè li, mwen panse ke yo dwe, yo ta dwe fè, kòmanse fè l deja. Bò kote pa l, Mèt Wilson Joseph k ap dirije kowalisyon Regwoupman Politik pou Avansman Demokrasi, Pati Emèjan ak Alye, KOREPAD, di l pa kwè nan demach sa. Akò 3 avril la, mesye CP yo, CPTC yo pa deside pibliye l dans le Moniteur. Nou reklame ke pou yo demare, pou yo di nou men sa ki fèt sou an matyè de sekirite, pou yo fè li nòmalman youn aprè lòt. E pou yo fè li ansanm. Sa vle di ke lè w di w pral fè eleksyon, ki bò, bon ok, lè w fin enstale 9 manm konsèy elektoral yo, ou dwe yo, w ap peye yo, Kòman ke w pral antre? Ki garanti yon moun gen pou mete yon manm bèk chita nan yon komin ke bandi p ap vin kidnape l? Ki garanti ke w genyen manm konsèy elektoral e bèd, bèk, ke w ap mete sou pye, yon jou maten w p ap tande ke yo kidnape l? Ki garanti ke w genyen? Si pwoblèm sa a, nou pa rezoud li, m pa kwè ke yon moun ka pale de eleksyon. Pandan ke gen lòt sektè ki mande Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an pran tout mezi nesesè pou mete kanpe yon konsèy elektoral pwovizwa k ap fè prèv transparans, entegrite ak konpetans nan entansyon òganizasyon eleksyon kredib, onèt ak demokratik ann Ayiti. Renan Toussaint pou VOA Kreyòl, Pòtoprens. Pandanstan, Premye Minis Garry Conille kontinye ap rankontre avèk diferan sektè nan sosyete a. Nou pral jwenn Yves Manuel pou plis detay. Selon enfòmasyon ki pibliye sou paj Facebook ofisyèl Laprimati, antanke Premye Minis Enteryè ak Kolektivite Teritoryal, Doktè Garry Conille òganize yon seyans travay avèk responsab e reprezantan òganis dwa moun yo ayè jedi 18 jiyè 2024 la. Kesyon kriz imanitè aktyèl lan ak divès mezi ki dwe adopte pou kontre ensekirite a nan peyi Dayiti te à l'ordre du jour. Nous sommes confrontés à une violence croissante et je peux vous dire à des institutions sérieusement fragilisées, à une crise des droits humains qui menace notre cohésion sociale. Nous devons être conscients de ces réalités tout en étant résolus à les surmonter. Selon chèf primati an, demach sa enskri nan kad jefò gouvènman an ki vize garanti sekirite sitwayen ayisyen yo san pòte prejidis ak dwa yo. Le succès ne peut pas se concevoir sans l'engagement de la société civile. Et l'engagement, je parle d'un engagement réel, d'un partenariat concret et efficace, où cette société civile, organisée et parfois non organisée, est omniprésente dans toutes les décisions que nous allons prendre. Évidemment, il faudra aussi capitaliser de manière beaucoup plus efficace sur le partenariat que nous pouvons avoir avec nos amis de l'international. Nan dènye tan sa yo, chèf gouvènman an òganize divès rankont avèk plizyè estrikti nan sosyete a. Rankont sa yo vize chèche pi bon fòmil k ap kapab kondwi a rezolisyon kriz plizyè fòm peyi an ap fè fas. Mwen se Yves Manuel depi Pòtoprens pou VOA Kreyòl. Epi yon gwoup Ayisyen nan São Paulo, Brezil reyaji konsènan prezans sòlda kenyan yo nan Ayiti. Chesly Jean Baptiste pou plis detay. Kontestasyon yo ap kontinye pa rapò ak prezans twoup kenyàn yo ann Ayiti. VOA Kreyòl te abòde kèk etidyan sou pozisyon yo pa rapò ak prezans sòlda sa yo. Wisnel Joseph kritike entèvansyon militè pase yo, li di ki pa t janm bay bon rezilta. Sa te ka fè, dayè Brezil te la deja, li pa t rezoud anyen. E vwala, jodi a yo itilize Kenya, donk nou pral swiv. Alò yo di se pou kèlke mwa, m pa konnen osinon pou yon ti bout tan. Nou pa konnen pou konbyen tan l ap la ankò. Dayè minis la te menm pèspektiv la, li te fè tout kantite tan nou konnen l te fè a. Ernst Casséus, sou bò pa l, rete kwè fòs etranje p ap ka rezoud pwoblèm ensekirite a ann Ayiti. Poukisa se sou des forces étrangères nou toujou mize, alò kòb ki depanse, tande byen wi, pou misyon sa yo ki Ayiti ap peye, 9 milya 930 milyon dola, se de kòb ki te ka ekipe lame a depi fevriye 1993 jiska 2 oktòb 2023, nou pase tout misyon sa yo de MICIVIH avèk misyon multinational support la, enben nou wè l pa bay okenn rezilta. Anpil moun gen dout sou kisa misyon miltinasyonal soutyen ak sekirite a kapab pote kòm solisyon. Chesly Jean Baptiste, VOA Kreyòl, São Paulo, Brezil. Epi ti pèsonèl nan lopital Immaculée Conception nan vil Okay antre an grèv pou mande meyè kondisyon travay avèk pou peye yo ayere salè. Jean Ernst Eliscar. Ti pèsonèl lopital Immaculée Conception Okay kanpe travay pou mande ministè sante piblik peye yo plizyè mwa salè ak yon pi bon kondisyon travay. Kèk pwotestatè te nan mikwo VOA Kreyòl. Sa fè nou 3 jou depi nou nan grèv e nou la jiska nouvo zòd. Administratè a di nou fòk nou fè yon ti ouvri pou jis lendi. Nou 3 swa jamè. Yo dwe nou, yo te dwe nou 3 mwa. Yo voye yon sèl ti grenn mwa ban nou. Etanke malere, nou gen kay, nou gen pitit, nou gen lekòl pou nou peye. Yo pa janm di nou anyen. Nou gen yon ti kat, yo manje lajan ti kat la. Nou kanpe la kòm ADM nan avèk direktè a te di nou, ba yo yon ti chans pou yo al rankontre minis lan. Avyon se kèlke minit ou rive Pòtoprens la, nou pa gen pwoblèm yo prale Pòtoprens. Yo ap toutan al chita avèk minis lan paske chak lè nou kanpe, yo bat bouda nou. Jodi a la a, nou di tout pandan swa yo vini avèk chèk la nan men, oubyen minis lan vini pou tout dezòd k ap fèt anndan lopital la, pou peyi a konnen kisa k ap regle la, oubyen la a fèmen jiska nouvèl lòd. Nou mande pou sa yo fèt nan brèf delè pou yo kapab, pou moun yo ka rale yon souf. Pwotestatè yo ki te move kou kong bloke antre prensipal pi gran sant ospitalye twazyèm vil peyi a, sitiyasyon ki te paralize yon bon pati nan aktivite lopital la. Jean Ernst Eliscar, VOA Kreyòl, Okay. Epi jodi a se vandredi, se lè nou pral jwenn Jude Ansé nan eta Florid pou nouvèl sou vedèt yo. Gwoup mizikal Klass te an pèfòmans nan West Palm Beach, Eta Florid, samdi pase. Youn nan moman ki te pi enteresan nan sware a, se yon solo gita de Sachiel Thermilus, alyas Ti Papi, ki te trè aplodi pa odyans la. Apre pèfòmans djaz la, nou te pran reyaksyon kèk melomàn. Bon, m kwè jenou m se prèv ke m byen fete. Djaz lan bon, djaz lan fè tout moun danse, djaz lan frape san kanpe. Lè bagay la bon fò nou di li bon, pa gen pi bon pase sa a. Tout moun satisfè, moun yo danse, wè vwa m bouche la, e pa konsa m konn pale. Wè la, tout kò m ap fè m mal, ok. Ki mizik ou te pi renmen aswè a? He he ha! He he ha! Mizik sa m te pi renmen. VOA Kreyòl te pale tou avèk Hervé Bastien, ki se manadjè gwoup Klass, ki te konfye nou ke pwochen albòm Klass lan ap soti anvan finisman ane 2024 la. Tout bagay anfòm gras a Dye, donk nou pa ka mande plis. Ou konprann? Malgre ke nou an preparasyon albòm e ke nou diminye pwogramasyon nou, men moun yo toujou ap mande djaz lan. Se sa k fè de tanzantan nou menm nou oblije pwograme pou n ba moun yo plezi a. Osi senp ke sa. Avan ane a fini, tout moun ap jwenn albòm yo e m ban nou garanti ke ke w fanatik Klass, ke w pa fanatik Klass, w ap kontan o maksimòm. Lòt nouvèl pou jounen jodi an, Wadeline Juste alyas Wadou Love ki se youn nan 2 chantez Nu Look te nan mikwo VOA Kreyòl apre yon resan pèfòmans. Atis la fè konnen ke apre 5 an nan Nu Look, li sou lis pou l gen pwojè mizikal ki ta dwe wè lejou an 2025. Natirèlman, jan m antre nan Nu Look se Tipi, gitaris la, se li menm ki refere m a Nu Look. Bon, tradisyonèlman Nu Look pa janm gen fi ki jwe, ki chante ladan li. E ou se youn nan ra fi ki antre nan Nu Look. E 5 an pli ta, èske ou satisfè de pèfòmans ou avèk Nu Look? A men, lè m te fenk antre, m te satisfè wi, men m te yon moun ki trè timid. Sa vle di, premye fwa m te monte sou stage avèk Nu Look, li pa t trè fasil pou mwen. Men kounye a la, djaz mwen se djaz mwen. M alèz sou djaz la, m alèz sou kare djaz la. So, m fè travay m sipoze fè a. Ok. Bon, m remake ke ou plis fè kè, ou pa gon mizik presizeman ke w chante. Èske a l'avenir, oubyen nan studio, gen mizik k ap prepare pou ke ou menm ou chante a 100 pou 100? Wi, Wadou Love gen yon pwojè ke l ap travay, 2025. Just ret tann, m pa vle pale plis. Ok, èske se yon pwojè Wadou Love oubyen se yon pwojè Nu Look Wadou Love? Se yon pwojè Wadou Love Nu Look. Pou tout nouvèl sou vedèt yo nan HMI lan, non pa m se Jude Deronceray pou VOA Kreyòl, Miami. Epi jodi a se vandredi, m raple w si w ap kondwi, ou raple w ke w pa ka konsome alkòl, e si w ap konsome alkòl, ou pa ka kondwi, donk ou pa ka fè youn oubyen ou pa ka fè tou le de alafwa. Mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou e nan non tout ekip Sèvis Kreyòl la, Jean Marc Abela te ede n mete emisyon sa a nan lè avèk tout lòt kòlèg nou, tout lòt enjenyè a tou. N ap di tout moun pase yon bon wikenn, a lendi pwochen. Gwo batay pete ant PM Garry Conille ak ansyen premye minis Claude Joseph. Te gon gwo reyinyon ki t ap fèt medam mesye lakay youn nan manb konsèy prezidansyèl la ki se Louis Gérald Gilles. Ebyen si se pat Moïse Jean Charles ki te separe towo yo, ebyen lè konsa swa PM Garry Conille t al anba tè oubyen ankò Claude Joseph medam mesye ta kapab wè souf li koupe. Lè zen an pete, ebyen Claude Joseph pral rantre anndan manman PM Garry Conille, l al chita medam mesye. Yo di m se anndan manman Garry Conille, misye mete tab li mete chèz li manje. Bagay la konplike medam mesye. Ebyen nan nivo ke bagay la konplike la a, nèg yo sanse lèd la a devan je pèp la. Ebyen, kisa k lakoz ke PM Claude Joseph joure manman Garry Conille? E nan moman an, Garry Conille te enkonsolab, Garry Conille estomake, souf li monte 17 wotè. Ebyen, li deklare avèk Claude Joseph ke la pwochèn fwa ou joure m, oubyen ou joure manman m ankò, ebyen, m ap mete w nan prizon. M ap arete w tankou yon vye valpa, ou konprann, tankou vye bagay ke m pa bezwen, epi boure w dèyè bawo. Sitiyasyon an pral konplike, medam, mesye. Men, jiskaprezan m poko di w kisa k fè ke nèg yo menm yo pete goumen konsa. Kisa k lakoz ke PM Claude Joseph, tande byen wi, rantre dirèkteman anndan manman Garry Conille al kache? Kisa k fè sa? Se dènye tan, PM Garry Conille ak manm cpt yo, yo pa gen menm lide, yo pa chita menm kote. E n konnen ke se menm koze politik sa a ki mennen nou la a, nèg k ap batay pou tranch gato, politik tèt anba. Kote ke o final, se 2 nonm ki parèt anlè se Moïse Jean Charles ak Claude Joseph. Yo tou lè 2 trayi Guy Philippe, yo mete ekip yo kanpe, kounye a la se yo k ap jwe boul la pou kont yo. Pa gen pwoblèm. Men vini PM Garry Conille te siyifi ke pral genyen yon ola nan nèg k ap pyafe anndan peyi a. Men lè n konstate sa k fèt anndan cpt a, avèk reprezantan Kolektif 30 janvye, avèk reprezantan Akò 21 desanm, Akò Montana, Kolektif 30 Janvye, rèd e 2 konpwomi istorik. Sa montre aklè ke se ti gwoup sa a ki akapare de pouvwa anndan peyi an. E nèg yo te genyen menm lide sa a pou y al repwodui l anndan gouvènman Garry Conille lan. Lasosyete n pa mande m koze e mwen k ap ban n detay konsènan zen k ap pase nan ti tèt peyi sa a. Reyinyon k al fèt lakay Louis Gérald Gilles lan, dayè se pa reyinyon fòmèl pou kote l al fèt la, bon, sa fè reyinyon an pa fèt nan MUSO, nan Dèlma 60 anndan primati lan, Sa fè reyinyon an tou, li pa fèt, medam, mesye, anndan yon biwo ministè. Sa fè e lakay Louis Gérald Gilles l al fèt. Se paske gen kèk bagay y ap maniganse. Gen kèk bagay towo yo la, y ap jwe anba tab, kat la pa ka jwe anlè, tout moun pa ka wè. Ou konprann? Ebyen, nan nivo ke bagay la rive la, l dejenere, A tèl pwen ke pou PM Claude Joseph rantre dirèkteman anndan manman Garry Conille, bagay la vin konplike. Ebyen medam mesye, men sa ki lakoz. Aprè nèg yo fin separe tranch gato anndan cpt a, nèg yo te vle separe tranch gato anndan gouvènman an, sa rive fèt men li pa fèt antyèman. Paske gen kèk pòs ministeryèl, gen kèk djòb direktè jeneral, PM Garry Conille kenbe yo pou li. Dayè kenbe ni pòs PM nan, ni tou li kenbe tou medam mesye pòs ministè enteryè ak kolektivite teritoryal la. Nou tout konn sa. Kidonk misye genyen 2 pòtfèy nan men l la, l ap jere klè tankou dlo koyi. Pa gen pwoblèm. Ebyen medam mesye, nou konnen ke Ronald Jean Joseph ap bay anpil pwoblèm nan tèt Fon Nasyonal Edikasyon, FNE. E FNE kreye li viv apati medam mesye de lajan dola 50 lan, de lajan dyaspora ap voye, frè dola 50 yo pran sou chak transfè k fèt andedan peyi an. E se Michel Joseph Martelly ki te mete kanpe koze sa a. Ebyen, pou l te kapab kore e finanse pwogram de skolarizasyon inivèsèl gratwit e obligatwa, sa nou rele PSUGO anndan peyi a. Tande byen. Ebyen, kounye a la a, PSUGO kraze, FNE toujou la, men gen anpil kòb ki gagote, don Ronald Joseph, Ronald Jean Joseph, ayayay. Li menm li gagote lajan leta. Tande byen lasosyete. Ebyen, nèg yo pral chanje Ronald Jean Joseph, yo bezwen mete yon direktè jeneral nan tèt FNE. Ebyen, pou sa rive fèt, se Claude ak Moy ki parèt douvan PM Garry Conille, k al chita, k al negosye lakay li Gérald Gilles, nou wè Gérald Gilles la vin bon zanmi PM Garry Conille tou wi. Ebyen, nèg yo mete tèt yo ansanm la pou yo kapab chwazi yon direktè FNE. Men jan bagay la ap dewoule, PM Garry Conille ak Claude Joseph, 2 PM, yon PM aktyèl, otan prezan, otan aktyèl, yon PM otan pase, ou konprann, yon PM otan bliye. Ebyen, medam, mesye, se Claude Joseph ki pral fonse sou Garry Conille. Èske nou wè? Ay bon, kounye a la, Garry Conille ak gwo vant li an pa ka goumen. Ebyen, nan mete men, mete men, si se pat Gérald Gilles avèk e ansyen senatè kout pitit Desalin nan Moïse Jean Charles ki te kanpe nan mitan towo yo pou separe yo, pou evite sa rive pi lwen, atèl pwen ke bagay la rive tèlman lwen, medam, mesye, ebyen, Claude Joseph pral rantre e anndan manman yon moun tankou Garry Conille. Pa vle lage l sèk non, men lage l papa manman. Ebyen, medam, mesye, bagay la vin konplike e dejenere. Kounya la a, yon nèg tankou Claude, yon senp sitwayen. Nan moman an la, Claude se yon senp sitwayen. Ki wòl Claude anndan peyi an? Ke demachè, bay djòb. Epi jere pati ede, l ap veye eleksyon pou l ale nan eleksyon. Se wòl li sa. Apre sa, se yon senp sitwayen. Anyen ankò. Claude pa chèf, Claude te gon epòk li minis afè etranjè anndan peyi an sou Jovenel, li te premye minis tou sou Jovenel, men nan moman an la, Claude pa anyen. E PM Garry Conille, yon nèg k ap dirije yon gouvènman, yon premye minis anndan yon peyi, ou konprann? Yon nèg konsa aprè Edgar Leblanc nan moman se dezyèm sitwayen peyi an, pou yon nèg rete pou ap antre nan manman l konsa, e poutan antanke chèf, li pa fè mare vagabon an, sanble pa t gen sekirite sou kote l la. Konprann? Li te dwe fè mare misye pou l pa janm fè sa ankò. Bagay la konplike. Kounya la, nan nivo ke nou rive la, anpil moun te fè konfyans ak PM Garry Conille, anpil moun te kwè nan towo a paske se yon nèg ki kiltive, men pou bagay la rive nan nivo sa la, batay mete pye. Depi lè m te wè, depi semèn pase, sa ap fèt. PM Garry Conille ap pede rasanble tout sinyatè akò 3 avril yo. Tout sektè ki te reprezante anndan CPT a te siyen akò 3 avril la. L ap pale, bay lanmen a Claude, bay lanmen pale avèk Moïse Jean Charles. de abolotcho, de tanbou de bounda ki vire do yo ale, yo trayi Guy Philippe nan batay pèp la. Nan moman an la, medam, mesye, sanble se yon sèl lidè ki gen anndan peyi a. Bagay la konplike. Ebyen, PM Garry Conille, yon nèg ki deja fè yo presyon, souf misye deja monte byen wo a yèreswa. Se te ka toufe medam mesye. Enben, sa k rive la, nan medya tradisyonèl yo p ap pale yon koze konsa. Yo sere li, y ap toufe li. Enben, nou menm pa bò isit, n ap lage koze a. Fò pèp la konnen sa k ap pase nan kwizin politik la. Fò pèp la konnen a ki tip de dirijan ke n an afè. Ok? Dayè PM Garry Conille se yon nèg yo enpòte, se blan meriken ki voye l ba nou. Ou konprann? Enben, li rive la a, nou wè ke l te anvi met lòd nan dezòd, li anvi pale, li anvi sesi sela. E se yon nèg ki pa mal pou demisyone la a. Talè w tande l bay vag. Talè w tande gouvènman an kraze, medam, mesye, nou nan rekòmanse ankò. Kidonk, gen 2 towo gwonde la anndan peyi an nan moman la, se Claude Joseph ak Moïse Jean Charles, nèg sa yo akapare de CPT a, yo akapare yo de gouvènman an, yo vle pran kontwòl tout biwo de direksyon anndan tout ministè yo, nèg yo vle fè bè yo kout ke kout. E gon lòt koze, medam mesye, k ap fè la une de l'actualité. Nou konnen ke bnc, se Bank Nasyonal de Kredi, se bank leta ke li ye, medam mesye. Gon pakèt gran nèg la k anvi kraze bank sa, mache prete lajan anndan l, epi yo p ap remèt li a tan, epi lè ke biznis yo fè fayit, yo jwenn mwayen yo vin prete lajan, tandiske yo p ap remèt li lè pou yo remèt li, yo p ap remèt li a tan, medam mesye. Nèg yo anvi kraze bnc la paske leta pa gen kontwòl, pa gen jesyon de bnc, medam mesye, nan moman menm n ap tande m la. Bagay sa a te sou tab la tou, nan diskisyon. Men nèg yo ta sanse konkli e dakò nan koze bnc a. Men zafè FNE a, ayayay mwen, se la k gen bra, se la k gen manje, e la nèg yo vle viv, e la figi nèg yo dwe fè tete. Ebyen, se la tou batay mete pye. Batay mete pye. Ant yon ansyen PM ak yon nouvo PM anndan peyi a. Sa lèd wi, sa di wi. Yon ansyen chèf ap goumen ak yon nouvo chèf. 2 nèg ki ta dwe mete tèt yo ansanm pou sòti peyi a nan twou, nan labou santi l twouve l jounen jodi an. E poutan se nèg sa yo k ap batay, medam, mesye. Bagay la konplike. Sitiyasyon an difisil anpil. Pa gen wout pa bwa, peyi a nan fè nwa fò n met yon ti bren limyè, hein, fò n pase yon grenn alimèt, men nèg yo pito antere peyi a. Nèg yo antere peyi a nèt medam mesye. E nan moman menm n ap tande m la, bagay la parèt konplike. Bagay la konplike. Hum. Si n ap tann rezilta nan men PM Garry Conille, e poutan se a nèg sa yo l ap fonksyone medam mesye, nou chire n pa koud. A wi, nou chire n pa koud, nou p ap jwenn rezilta ke n ap chèche a. Bagay la konplike. Men PM Garry Conille te anvi mete yon ola. Se te anvi jere peyi a. Nou wè sa. Men, yon nèg ki t ap travay nan Nasyonzini, ki t ap fè pil kòb li, ki te djòb UNICEF li, yo voye rele l pou l vin fè yon misyon, pou l vin fè yon djòb andedan peyi a, epi se konsa n ap trete li, malgre tou li menm li manke respè pou tèt li, li pa t dwe nan fonksyone avèk abolotcho tankou Claude Joseph, agranman tankou Moïse Jean Charles. Kòm se avèk nèg sa yo l ap sèvi, bagay la konplike. Ebyen, lakay Louis Gérald Gilles, Claude Joseph joure manman, byen joure manman, yon moun tankou PM Garry Conille. Bagay la konplike. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo, medam, mesye. Kite m di w ke genyen gwo gè nan Latibonit. Gè a ap kontinye la. Ebyen, gen yon towo ki rele tèt li Dinozò. Pwobableman se kapab e nèg Izo yo. Men nèg Savyen yo genyen bon jan rapò avèk nèg Vilaj, selon detay ak enfòmasyon k ap rive jwenn nou. Ebyen, medam, mesye, aprè gè a fin eklate ankò, kowalisyon Chandèl, Jan Deni, medam, mesye, selon enfòmasyon ke nou te genyen, te vide anpil bandi Savyen atè, nèg bandi Savyen di e pa vre, yo pèdi yon grenn sòlda, nèg Ti Mepri yo, avèk Ti Mepri menm deklare ke li pèdi yon grenn sòlda tou, li mande Luckson yon fas kare, ann mete pye w atè a pou nou batay, katouch te marande kout bal fè mikalaw, semèn ki sot pase a la a, nan depatman Latibonit lan, men zen ap kontinye pandan semèn nan, e nou kapab rejwenn yon lòt batay ankò san mèsi antre 2 gwoup gang sa yo, padon, ant gwoup gang bandi Savyen yo avèk yon gwoup anti gang ki se kowalisyon Jean Denis ak Chandel la, medam mesye. Ebyen ni Kafou Moropèy, Pon Sonde, Ti Rivyè Latibonit, tout zòn sa yo nan depatman Latibonit lan sou kontwòl gang malgre eta durjans ke PM Garry Conille li menm li fenk dekrete la. Ebyen bagay la parèt yon jan konplike antre 2 gwoup yo, nèg ap rele anba katouch, anba raje, nèg ap di pye yo kase, yo pran bal nan bouch, e bagay la te konplike medam mesye nan depatman Latibonit lan. Ebyen malgre lapolis te parèt, yo pa bezwen konnen yo simen bal ni sou Jan Deni, ni sou nèg Savyen yo, ajan inite tanporè anti-gang yo t ap pwoteje komisarya Patchwa la ke nèg Savyen yo te anvi pran. Men sa gre deklannche gè a ankò, medam mesye. E lè nèg sa yo ap fè gè, yo pa kanpe chak jou Bondye y ap pete bal e yo genyen raje pou yo kouri medam mesye. Ebyen, Se sa k fè tou anpil towo tonbe, pa gen kote pou nèg kache. Gen de raje ou jwenn pa egzanp nan si w ta nan yon gè la, e lestè ou ta twouve w nan jaden diri yo, pa gen gwo pye bwa menm, ou konprann? Pa gen kote pou kache, anpil katouch ap tonbe medam mesye, sòlda tonbe, sòlda tonbe, sòlda pa leve, sòlda ap trennen, san ap bay, bagay la te konplike, gwo zyèl ki te genyen ant Luckson Elan avèk Ti Mepri nan depatman Latibonit lan. Ebyen gon towo la ki moute rezo yo, ki nan kan ekip Savyen an, misye rele tèt li Dinozò. Ebyen misye Dinozò di ke nèg yo lach anpil. Li konte depi se zòn nèg yo kontwole, epi yo reyini men yo pa ka goumen avèk bandi Savyen yo, avèk bandi Gran Grif yo. Misye di ke nèg yo son bann lach ke yo ye, si yo pat lach, yo tap kapab mete pye yo atè a epi pou yo goumen tout bon paske e tout zòn sa yo, yo menm sèl gwoup Gran Grif lan pou kont yo ap vini, malgre yo gen bon jan materyèl, enben se sèl yo menm medam mesye k ap goumen kont tout ekip sila a. Ebyen, Ti Mepri ta pral deklare ke Luckson Elan se yon vagabon ti chòt, misye se yon vye vagabon li ye, li pa pè l, li menm mande l fas kare. Bon, bagay la konplike. Bon, kounya la m pral envite w tande kòman ke Dinozò li menm t ap bay detay ak enfòmasyon. E misye pwofite salanbe kèk jounalis anndan depatman Latibonit lan k ap bay fo enfòmasyon, ou konprann, k ap bay enfòmasyon ki pa vrè, kòmkwa nan nivo ke batay la rive a, l pa rive la, nan nivo e yo di ke Gran Grif pèdi anpil moun, anpil sòlda, e pa vre, e pa vre nèg sa yo se pou lajan ke yo menm y ap travay, se achte achte yo nan depatman Latibonit lan ki fè ke y ap bay fo enfòmasyon, y ap fè difamasyon. Bon, bandi an di diflamasyon, m lage ban m di diflamasyon pito, ou konprann, y ap fè diflamasyon. Mwen envite w tande kòman sa li menm li te ye avèk chèf gang Dinozò de Gran Grif ki t ap bay kèk detay, medam mesye. Ann ale la. M panse depi nou wè moun sa, nou gentan konnen se djab dinozò, chwal batay Latibonit la. M lage, m ap lage videyo sa la espesyalman pou tout fatra nèt k ap goumen avè m, tande nèg kowalisyon, nèg rezistans, nèg otodefans, tout nèg nèt an jeneral. M lage l tou pou tout vye fatra medya, jounalis k ap konfonn bagay yo nan sans pa yo. K ap fè di vye diflamasyon sou do nou menm nèg Savyen. Mesye, nou s on dal lach. E m ap toujou di nou sa, nou lach e n ap toujou lach. Imajine w, w ap pran Tonton Latibonit ki se advèsè nou menm nèg Savyen. Pandan ki se advèsè nou menm nèg Savyen an, w ap pran Jan Deni, w ap pran Baray, Bwa Lavil anwo, Bwa Lavil anba, Pon Benwa, Akasya, Pitray. W ap pran Vila, Lestè, Kado, Kafoupèy. Pon Sonde, Mowo, Mopèy, Senkyèm, Grand Salin, Senmak. W ap pran Mowo Lyankou, w ap pran Lyankou, w ap pran Payen, w ap pran Kastra. W ap pran Chandèl, w ap pran Doda, w ap pran Borèl, w ap pran Vèrèt, Dezam, Lachapèl. Miro, Colin. Mesye nou pa wont pou nou tout dal nèg sa yo mesye. Nou pa ka batay avèk nou menm nèg sa vye mesye. Nou lage yon vye, yon vye, yon vye bag, nou lanse yon batay yè. Yè, nou lanse yon batay yè. Mesye, pou m kite lakay mwen jous anndan Savyen mesye. M kite lakay mwen jous Savyen, m moute sou yon wout nasyonal, m al batay avè nou. Nou gen yon cha ki trè pwisan, ki gen yon inite itag ladan l. Ki kanpe avè nou. Yon cha, yon cha ki kanpe avè nou. Nou gen tout yon popilasyon avè nou mesye. Pou sa m konnen m fè nou ye mesye. Pou sa m konnen m fè nou ye, pou mo m konnen m ba nou. Pou nèg m konnen k pran bal. Pou nèg m konnen k ap pran swen lopital Sen Nikola la. Pou nèg m konnen k ap pran swen nan dispansè Blen an. Mesye nou gen kè nou di nou fè nèg sa, nou touye nèg sa vye mesye. Nou gen kè nou di nou detwi nèg sa vye yè mesye. Imajine w m kòmanse ap goumen avè nou depi nan 5 è di maten mesye. M kwè m al lakay mwen nan 5 è aprè midi m rebak lakay mwen. Mesye, ki jou nou menm nou janm ka antre Savyen pou nou vin batay? Mesye, di m ki jou nou rantre Savyen pou nou vin batay? Èske m pa t monte sou Mowo Lyankou, n ale nou tchwe 6 polisye? Nou janm wè m replik sa a? Remèt mwen sa non mesye. Remèt mwen sa non. M pa al Chandèl m pran 2 zam, m pran yon M 14, m pran yon AK 47, mèt Chandèl remèt mwen sa non. Komin Lyankou ki chaje seksyon kominal ladan l. Komin Lyankou ki chaje seksyon kominal ladan l. Li kanpe avè nou antanke vye fatra tankou nou depi nou tande bal fè kach nou pran kouri. Yo m pat gen anyen a moun Lyankou. M fè Lyankou peye sa l fè a. E m ap toujou di nou sa, wè bagay Lyankou sa a mesye, li se yon egzanp pou tout zòn k ap batay avè m. M pa kache pale non mesye. Li se yon egzanp pou tout zòn k ap batay avè m mesye. Èvè zòn nan. Ki panse lap takinen m, map fè w pi mal ke Yankou. Ponsonde, ou tande sa m di a, nèg Ponsonde yo. Nèg Jan Deni, nou tande sa m di a. Jou nou fè erè mesye, map fè nou pi mal ke Yankou, m pa kache pale nou. Mwen menm di nou zòt di sa, chwal batay la. Konbyen fwa nap voye vye. Vwala. Nou t ap tande dinozò a ki t ap pale. Misye se reprezantan ekip Gran Grif lan. Nèg sa yo bay anpil pwoblèm wi. Ou tande l di w l al Chandèl, li pran AR 15, li pran AK 47, l ale nan Lyankou, li te tiye 6 polisye. Nou sonje koze sa. Nèg yo fin touye polisye, nèg yo pran kontwòl komisarya a. Ou konprann? E nèg yo deja wete depi se polisye ki nan komisarya Ti Rivyè a. Nèg yo pran kontwòl yon plas, medam, mesye, nan Ti Rivyè kote pèp la konn ap pran van, bay blag al detann li. Nèg yo pran kontwòl tout Lartibonit lan nèt, y ap feraye. Malgre gwoup otodefans, anti-gang, brigad ki fèt nan lide pou mete nèg an wouj yo atè, nèg gran grif yo, Ebyen sa pa janm rive fèt jan poul ta fèt la, sanble nèg sa yo se twòp pou tè yo ye, ebyen medam mesye bagay la konplike nan moman la paske gè a li menm li kapab kontinye. Men nan moman an la nèg yo plis ap pale, youn ap voye toya, youn ap voye dlo sou lòt, youn ap di m touye plis bandi pou ou, m fè plis ke nou, m atye genyen nou etc. Donk se yon pale anpil kap fèt la, e medam mesye pa janm genyen bilan konbyen bandi k tonbe ni nan kan Jean Denis, ni nan kan bandi Savyen yo, e lapolis te entèvni, UTAG bay tou lè 2 kan yo bal. E pa 2 towo, 2 gwo koure k pa tonbe medam mesye nan kad afwontman sa k ap fèt nan Latibonit lan, malgre entèvansyon de Garry Conille pou l dekrete eta durjans sou 2 depatman sa yo nan lide pou kapab kòmanse chase bandi k ap bay pwoblèm andedan peyi a. Bagay la konplike medam mesye, men an atandan n ap swiv evolisyon dosye sa ki kote l kapab mennen nou tout bon medam mesye. Ebyen, n ap toujou rete nan sa ki gen a wè avèk enfòmasyon ki konsène ensekirite a, men fòk nou di w ke fòk nou ale nan sa ki gen a wè avèk mechanste a, medam, mesye. Ebyen, genyen Wens Jonathan Désir, nou gen kèk tan la a depi nou pa wè towo a. Ebyen, misye t al Bahamas, selon enfòmasyon yo, misye t al jwe yon pwogram depi le 18 me 2024. Misye pa rantre akoz li gen pou l antreprann yon vwayaj. E vwayaj sila a, medam, mesye, se te nan lide, tande byen wi, nan lide pou kapab ale ilegalman nan peyi Eta, nan peyi Etazini. Ebyen, Mechanste, fanmi l pa wè li, y ap chèche towo a depi yon bon bout tan, yo pa ka tande li. Ebyen, malgre ke fanmi an mete nòt deyò, mande medam mesye avèk fòs defans, gad kot nan peyi Bahamas pou ta chèche ti mèch pou yo, pou yo wè kote towo a li menm li ye, si tout bon li vivan. Anpil moun nan pale de rumeur, kòm kwa Mechanste ap prepare mizik, li deja antre Etazini, li te di si l al Etazini l ap bloke rezo a. Gen moun ki di towo a koule nan bato gen 48 moun, nan 150, nan 38 moun, nan 36 moun. Ebyen, anpil rumeur ap sikile autour de disparisyon Jonathan Wens Désir, aka Mechanste. Ni Steph Management ni fanmi an, yo mete nòt deyò e yo ta pral, medam, mesye, mande ak otorite bahameyèn yo pou kapab chèche pou yo ti Mechanste, ti mèch nan lide pou wè si yo ka jwenn towo a. Ebyen, rive yon moman la, otorite bahameyèn yo, nèg yo di ke yo about, yo about nan rechèch yo, yo pral bay vag paske yo pa jwenn ni bato, ni pasaje. Kidonk, ki wout Mechanste li menm li ta fè? Èske bato sa a ta nwaye a tèl pwen ke l ta rive nan fon lanmè a menm jan ak Titanic lan? Nou pa konnen. Fanmi enkyè, zanmi enkyè, fanatik enkyè, yo pa kapab jwenn Mechanste. E enfòmasyon ap vole menm jan w konn wè mayengwen ap vole gen mal gen femèl ou pa konn sa k bon an. Ebyen se konsa enfòmasyon ap vole. Anpil entòks, anpil detay. Men gon matant Mechanste k ta pral bay vrè koze a, selon li menm, se vrè enfòmasyon a sa. Ebyen, selon li menm, gen 150 moun ki te nan yon bato, medam, mesye, ki t ap tante rantre ilegalman nan peyi blan meriken. Ebyen, ofinal, Mechanste te ansanm avèk yon kouzin ni. Tande byen wi, Mechanste te ansanm avèk yon kouzin ni. Ebyen, yo toulède pral disparèt. Nan bato a, gen kèk moun ki sove, yo pa anpil. E moun sa yo, medam, mesye, pifò se nan moun andeyò yo ye, yo pa kapab temwanye. Gen moun ki rantre lakay yo, Ebyen yo pa janm pale de koze a, yo pa konn si yo te wè Mechanste ki te vwayaje sou yon fo non ki se Djougo. Ebyen, medam mesye, yo pa wè atis la, ebyen matant li di ke l mouri. Matant lan di ke li nwaye, li nwaye, nou pap janm wè Mechanste ankò e yo pap menm jwenn kadav la, medam mesye, pou yo ta kapab rann li yon dènye omaj. Antouka, se konsa bagay la ye. Gen yon lòt towo ki bay eksplikasyon ke mèt bato a se te yon blan yo te arete l nan dènye vwayaj ki te fèt yo. Nèg yo pral tonbe sou yon nwa. E nèg nwa sa a, se li menm ki t ap kondi yo pou ale ansanm avèk yo. Misye di bato a te gen 43 moun, 7 moun rete vivan, 36 lòt koule yo pa gen nouvèl. Mechanste te vwayaje sou yon fo non. Misye bay anpil detay, medam mesye, kòmsi nonm lan te anndan bato a, l te viv koze a. Humm bagay la finalman rive nan yon pwen la, moun prèske pa anvi pataje enfòmasyon. Men la a, dènye enfòmasyon jan m di w lan, se vrèman otorite bahameyèn yo ki di ke y ap kanpe rechèch yo medam mesye. Hein, y ap kanpe rechèch yo paske e jan ke bagay la ye la, yo pa jwenn ni pasaje, ni bato, kidonk zafè mechanste a, se yon lòt kalkil k ap fèt. Enben fòs defans Bahamas kanpe rechèch yo e nan lide, medam mesye, pou pa fè yon travay an ven, paske gen kèk tan la, y ap chèche moun nan lanmè, ou konprann, yo avèk kèk plonjè la, yo genyen materyèl nan men yo, y ap tcheke, y ap tcheke nan fon lanmè Bahamas, pou yo si yo ta kapab jwenn nan bato sa, epi sa gen kantite moun sa yo ta mouri, kanmenm yo ta retwouve youn ou de kò medam mesye. Yo chèche, yo chèche, yo pa janm jwenn anyen. Kounye a la ou ta anvi konnen kisa ministè afè etranjè ak lakilti di pa bò lakay pa nou. Ebyen, disparisyon Mechanste gen ministè lakilti an Ayiti ki di ke yo enkyete e yo rete solidè ak zanmi epi fanmi mizikal la an jeneral e jiskaske yo genyen yon enfòmasyon ki kapab otantifye, ki kapab omwen pwouve ke Mechanste li menm, swa li an vi oubyen li mouri pou sa fini paske rezo a anflame avèk dosye sa a, a tèl pwen ke se mizik Mechanste moun ap tande tout lajounen, ou konprann? Gen anpil omaj ki fèt Blaze One, e genyen Izo, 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 Izo bandi wi mezanmi, Izo bandi, nèg Vilaj de Dye a, atis mafya mond lan, ki rann omaj tou avèk Mechanste, kòm kwa towo a ta deja mouri selon yo menm, yo met mizik yo deyò. Antouka, yo pa menm gen kenn prèv eksetera, men yo met mizik yo deyò pou di ke Mechanste li menm li te la, li pa la ankò. Ebyen se tout endistri mizikal ayisyèn nan, etchenmay la ki touche pa disparisyon sila jiska prezan. E se yon disparisyon ke li ye paske misye pa fè siy de vi, misye pa fè siy de vi men de tanzantan gen tweet, gen bagay k ap fèt kòm kwa e Mechanste li menm, li bèl e byen vivan, li Etazini, li pral parèt, l ap fè live eksetera. Men n ap tann, tout moun ap tann medam mesye, kisa k gen pou tonbe nan jou k ap vini la. Annatandan, annatandan, Fanmi an toujou rete konekte ak nenpòt moun dayè yo te bay kod Gmail yo ak nimewo telefòn yo nenpòt moun ki ta genyen yon enfòmasyon anplis konsènan atis Mechanste ava kontakte yo nan lide pou kapab ba yo yon nouvèl Babou Chima mennaj Mechanste li menm yon ti jan vrèman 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 pa nan poli e bagay la vrèman konplike antouka Kit Mechanste vivan oubyen li mouri, se enfòmasyon ak tout prèv ki kapab pèmèt ke tout moun fini ak koze sa, se sa ke nou menm n ap tann, menm jan nou menm nan medya yo tou nou fè rechèch pa nou, dayè n te tcheke Homeland Security nan Miami, pale avèk kèk avoka imigrasyon nan peyi Etazini, yo di si misye te nan prizon, yo t ap deja bay plis nouvèl konsènan dosye sa men yo pa jwenn misye paske li tap fasil menm jan yo arete militan kilik la sou ice depi w monte wap jwenn enfòmasyon an ebyen si yo te arete misye li te nan prizon yo tap jwenn ni rapid men lè li te Bahamas yo te arete l gen yon senp sitwayen ki deklare ke si li menm yo te arete l deja pandan ke li tap tante rantre Etazini yo te sou zile Bahamas la A ebyen yo te fèl kontakte fanmi li yo tap deja fè mechanste kontakte fanmi li medam mesye. Vwala ki mete yon bout avèk ribrik sila, emisyon sa ke nou toujou pran le swen pataje aprè jounal VOA kreyòl la. Ebyen kontinye swiv paj la pou plis enfòmasyon. Kanta mwen menm met men nan pwèl mwen, male na kwaze nan yon lòt emisyon.